ouvri pòt nou pou sa. Nou ouvri pòt nou pou nou ede moun ki gen pwoblèm imigrasyon nan peyi Etazini. Se yon gwo inisyativ nou pran pou nou ede pèp ayisyen k ap travèse move moman, sitou nan pwoblèm imigrasyon an. E yon enfòmasyon ki vrèman enpòtan e nou vle pataje ansanm avè w, se ke anpil Ayisyen mwen kontre e mwen fè fas avè pandan m ap bay sèvis imigrasyon nan peyi Etazini, e gen anpil Ayisyen ki antre nan peyi an, yo pè pou yo mande azil politik. E yo pè pou yo mande azil paske yo fè yo konnen sa, yo manke enfòmasyon. E enfòmasyon yo pataje ansanm avè yo se des enfòmasyon ki wrong. Pa gen okenn, lè w ap mande azil politik nan peyi Etazini, ou pa sipoze pè. E paske se pè ou pè sa k fè w vin mande azil politik nan peyi Etazini. Se pè ou te pè Ayiti, sa k fè w vini nan peyi a ilegal, ou vin mande azil politik. Ou pa sipoze pè azil politik. Gen yon pakèt Ayisyen ki antre nan CBP One, yo pa fè azil. Poukisa? Paske yo pè pou y al devan yon jij. Oubyen yo pa fè azil, poukisa? Paske yo pa gen enfòmasyon ki enpòtan yo pou yo fè azil lan. E tankou jan nou te pataje istwa sa a deja, nou te pataje enfòmasyon sa a deja ansanm avè nou. Nou vle fè nou konnen, kèlkeswa moun ki te antre, kèlkeswa moun ki antre nan peyi Etazini ilegal, tankou jan nou te fè konnen premye fwa, ou sipoze fè yon demann azil. Ou pa ka antre nan peyi Etazini ilegal pou pa fè azil politik. Ou pa gen lòt bagay ankò ou ka fè si w te pase pa yon fwontyè ou antre nan peyi an. Poukisa ou sipoze fè azil? Lè w fè azil lan, ou esplike gouvènman peyi Etazini an, alò ou antre nan peyi a ilegal, ou vyole lwa imigrasyon an, kounye a se pa azil ou ka esplike poukisa w vyole lwa a. Kounye a si w antre nan peyi a pa CBP One, ou pa janm fè azil, sa vle di ou pèdi yon pakèt chans pou te ka gen papye nan peyi an. E tankou jan m di, e si w konnen kòman pou fè azil oubyen e si w konnen kòman pou prepare azil, nan moman sa a, yon Ayisyen, daprè sa k ap pase nan peyi Ayiti, e jan nou konnen sitiyasyon an Ayiti, nou pran nouvèl, nou konnen sa, ou gentan gen 85 pousan chans pou pase nan azil, si w mande azil nan peyi Etazini. Nou la, nou gen òganizasyon ki la, n ap ede pèp la, n ap travay di pou nou ede pèp la. Nou vle nou konekte, nou vle konekte ansanm avè w. Nou vle w konekte ansanm avè nou. Se sa k fè nou pale nan lang kreyòl la pou w ka konprann sa n ap di. Nou vle edike pèp la. Paske dèfwa, m panse Ayisyen yo fè kè sote nan peyi Etazini, se pa paske gen perèz la vrèman non, se paske gen enfòmasyon nou pa konnen. Mwen menm lè m te fèk antre nan peyi Etazini, gen bagay m konn tande, m konn bezwen pete kouri. Men m konnen, aprè m te vin jwenn enfòmasyon de peyi an, aprè m te vin gen enfòmasyon de sistèm lan, mwen wè sistèm lan se pou mwen l ye. Sistèm peyi Etazini, bon m repete sa byen, sistèm gouvènman peyi Etazini pa kont imigran. Sistèm peyi a. Alò, sistèm peyi gouvènman peyi Etazini pa bati pou yo kont imigran. Yo bati pou imigran. Men kounye a, gen prezidan k ka vini, li chwazi kont yon imigran. Se pa sistèm gouvènman an non. Se sa k fè lè n ap pale de gouvènman peyi Etazini, nou pa ka di gouvènman an pa bon. Dèfwa se pa gouvènman an k pa bon non, se pa sistèm lan k pa bon non. Paske sistèm lan bati pou yo ede imigran. Men, ka gon prezidan k vini avèk sa l vini, avèk anbisyon l, li ka di non, li p ap ede gouvèn, li p ap ede imigran. Depi w nan demokrasi, ou sipoze jwenn kèlkeswa èd ou bezwen.